Bonswa, bonswa tout zanmi m Facebook mwen yo, patou ya ou ye, Ayiti, Instagram, tout moun ki asepte swiv nou. Menm lè yo pa la osito, men aprè, yo toujou swiv nou, entèvansyon nou ke nou toujou fè sou Facebook epi YouTube. Ou kapab swiv nou sou YouTube toujou, sou Jean Eddy Celestin, w ap kapab wè rès videyo kote nou toujou pale pou Ayiti. Nou pa pale pou tèt nou. Nou pa yon politisyen, men nou se yon Ayisyen, tankou ki toujou analize de bagay epi nou bay entèvansyon nou oubyen pozisyon nou. E pafwa ki gade bagay yo, epi ki pa wè bagay yo menm jan ak tout lòt moun. Nou vin pale jodi a de sitiyasyon peyi a, de moun k ap pran desizyon pou peyi a. Poukisa se de granmoun 70 an k ap deside pou Ayiti, alòske nou gen yon jenès ki gen mwens ke 25 an, oubyen ki gen mwens ke 30 an? Lè w pran Paul Denis ki yon granmoun k ap deside, m te ka di, malgre misye se yon granmoun, men misye se pòtpawòl degoudon gwoup blakawout ki renmen, k ap souse Ayiti, ki fè Ayiti, k ap deside pou peyi a. M twouve sa se youn nan bagay ki trè enpòtan pou m te eksprime m sou li, paske se pa li ki pou ap deside pou peyi a. Nèg sa yo gentan jwi peyi a deja, yo dwe kite jenès la, de moun ki gen kapasite moral, paske yo la deja, yo te la deja. Men si w te la deja, ou pa t ka fè anyen, ni chanje anyen. Men poukisa se ou toujou yo ki li envite pou ay deside pou peyi a, pou lajenès? Èske se kòb yo pral fè? Men pa anyen ki pi serye yo pral di pou peyi a. Paske yo te la deja. Paske si w te la deja, ou travay nan sistèm nan, ou travay nan Preval, ou te jistis, minis jistis nan René Préval, ou pa t ka fè anyen, jistis sa vin pi mal, e se la jistis ayisyen an kòmanse, depi, m te ka di nan premye moun ki te konn ap fè jistis oubyen pran desizyon pou peyi a. Se la, se pou nou pran konpetans jenès la, pou nou kapab itilize l, pou nou fè de bagay konstriktif pou nou ede peyi a. Pase nan dimansyon Ayiti rive la, li bezwen moun. Moun karaktè, moun ki wè peyi tout bon. Pase si, mwen menm, premye bagay pou prezidan an panse, si w gon nèg ki goumen 3 zan fas ou, se kounye a ou vle chita avè l. Mwen te kwè se pa bagay, mwen menm premye minis epi m fini. Pase poukisa w pa te janm vle chita pale? Dezyèmman, gen moun k ap kritike, k ap di, kote kouran 24 sou 24. Pa bliye, nan yon sistèm demokrasi, prezidan, depi fin prezidan, tout pouvwa jwenn palman. Pase menm pou debloke kòb, pou bidjè, pou fè nenpòt bagay, se palman ki vote l. Ou pa konprann, se palman ki vote l. Dezyèm bagay, bon, pa bliye, sistèm pa gen kouran, se nan gwoup blakawout li soti. Lè w vin, e poukisa w pa te janm denonse lè gwoup Jean Jenè t ap touche 12 milyon konbyen 100 mil dèyè l ankò pou blakawout? Poukisa w pa t janm denonse l? 12 milyon, papa. Ak yon rès dèyè l pou chak mwa, e pa t gen kouran. Men paske leta vin pran santral la, gen anpil preparasyon k ap fèt sou santral la. Dayè, pou jan nèg Dimitri Vorbe yo te kraze santral la, leta oblije ap pran yon bon ti tan pou yo repare l. Pou m, m ap fè w konnen ankò, Guy Wewe, dezyèm bagay pou leta pran nan men l, pou l bay sèvis, obout 6 mwa, li p ap la ankò. Se sa w dwe konnen. Ou konprann? Se sa w dwe konnen. Li di, pa bay, blakawout k ap bay la, sa rive a Jean Jenè. Dezyèmman, santral nan 50tyèm syèk sa a, nou pa kab boule gaz pou bay kouran nan peyi a. Di pou m demoutre w, pafwa nou, lè nou wè bagay yo ap mal mache, nou di n ap defann moun, men moun n ap defann yo, poukisa se kounye a w ap defann yo? W ap di pa gen kouran. E pa jodi a pa gen kouran. Afè enèji a, e pa jodi a pa gen. Konbyen tan Jean Jenè ap touche 12 milyon e pa gen? Li pa janm gen enèji. Dezyèm bagay vin estime ankò, m ap bay pozisyon, se ke se konsènan de opozisyon an. Ki opozisyon sa? Frans pèp la. Ou gon Moïse Jean Charles ki toujou ap ranni nan radyo tout jounen. Ki bagay konstriktif?